Bondye beni nou, gwoup Ministè Evanjil Plis. Non pa m se Madam Guillaume Joseph. Mwen ap viv o Brezil e ase 5 ane. Men mari m te Brezil avan, li gentan gen nenpòt 8 ane van o Brezil. E nou fè pase mesaj sa nan gwoup Ministè Plis e jis pou nou kapab ede nou silvouplè difize mesaj sa ata pou l ta kapab rive nan zòrèy moun ki pi gwo nan otorite an Ayiti. E menm lè w ta gen moun k ap viv o Brezil, Chili, nenpòt lòt peyi, pase mesaj sa pou nou jis pou e nou menm antanke Ayisyen kapab tande dosye nou Ayisyen ap fè nan tè Brezil. 2016, te gen yon bagay ki ouvè, Ayisyen t ap kite Brezil pou antre Ozetazini. E ki travay yo te fè nan ane sa a? Yo prete lajan nan bank, yo achte selilè kredi, yo prete kòb, y achte machin, yo pa peye. Nan travay yo mande pou yo voye yo ale san nesesite, jis pou yo kapab jwenn, yo pa peye. Lòt bagay, yo lwe kay, yo soti kite kay yo san yo pa netwaye, san yo pa peye mwa yo. E yo sove, y ale Brezil. Anpil ladan yo pa reyisi Brezil paske, e pa reyisi Miyami, paske yo te voye yo retounen. Kisa yo fè? Malgre yo voye yo retounen, yo retounen Brezil ankò. Epi yo retounen resevwa yo. Aktyèlman la, aprè kowonaviris la e aprè prezidan Ozetazini an fin genyen, Ayisyen retounen fè menm bagay la ankò nan tè Brezil aktyèlman la. Yo di prezidan sa ap kite Ayisyen Miyami, yo retounen pran wout yo de nouvo pou yo antre Ozetazini. Kisa yo fè? Y achte machin, y achte selilè, yo prete kòb nan bank, yo mande kont nan travay yo san nesesite, yo achte kredi nan zafè moun yo, mèb, bagay elektwodomestik, epi yo vire yo pa peye. Sa pou nou nan tè Brezil, yon, nou pa konn ki non nou ta kapab ba li. Paske mesaj la aktyèlman la, l ap difize nan tout Brezil ke Ayisyen se son de malvado, jan yo te ka di sa, non nou konnen ki byen lèd. E nou menm ki o Brezil, ki rete nan tè a, li se pou nou yon bagay ki tankou yon ase. Paske yo pwomèt Ayisyen pa diy pou yo ba yo travay, yo pa diy pou yo achte kredi, yo pa diy pou yo vann yo, yo pa diy pou yo prete yo. Nou fè mesaj sa pase nan gwoup la, eskize nou vwa vos la li long, e nou plis, paske gen anpil moun gen dwa pa kab tradui sa ki di a la an pòtigè, nou pa jis tradui l non, men nou jis eksplike fè a kòman l ye. E nou fè mesaj sa pase nan gwoup la pou nou silvouplè, chak moun ki tande mesaj la difize l pou nou, pou l kapab rive kote l ta sipoze rive, menm otorite peyi nou an Ayiti ta kapab dwe tande ki travay Ayisyen ap fè. La nou ki Brezil, nou vin sanse travay difisil pou nou, tout yon seri de bagay sanse difisil pou nou, nou pa gen kredi, paske Ayisyen se zak sa l ap mache fè. Yo apèn kenbe 2 ki vin kidnape moun e São Paulo. Yo kenbe yo la aktyèlman. Se ke li vrèman lèd, li kritik pou nou antanke nou menm k ap viv nan tè Brezil, travay Ayisyen ap fè, li vrèman make lèd pou nou. Se sa k fè nou pran ti tan sa a pou nou voye mesaj sa a, epi pou nou fè w konprann reyalite a, kòman l ye e kòman w ka ede nou pou nou konbat kolonn moun ki pa gen sans de responsabilite sa yo, ki kite lakay yo, kite peyi yo, kite fanmi k ap tann pou ta voye yon bagay pou yo, epi ki ap mache bouche tou pou tout lòt moun. E frè m, sè m yo, zanmi m yo, n ap mande nou kapab ede nou nan sans sa a, jis pou nou kapab konbat flo e moun iresponsab sa yo k ap fè jan de bagay sa a devan yon peyi, yon mond ki bloke, yon mond ki chaje ak tout tèt chaje, e Ayisyen kanpe pou l mete sou sa k genyen deja. E n a eskize mwen, n a padone m si nou wè m yon ti jan pale fò, paske bagay la li vrèman rete nou mal, nou ki Ayisyen k ap viv an Brezil, li vrèman yon ti jan choke nou, men E n ap mande nou silvouplè ede nou difize vos la, ede nou distribiye l ak tout zanmi ou genyen pou yo kapab tande travay Ayisyen ap fè nan tè Brezil. Anpil deja pati, m rete kwè gen yo di yo revoye yo voye yo an Ayiti deja, gen anpil ki prepare, ki nan wout, e nou ap viv nan yon peyi, sensèman, Peyi Brezil son peyi ki ede Ayisyen. Kowonaviris tonbe nan mond lan, yo bay tout Brezilyen kòb difè ke yo pap travay, yo bay tout Ayisyen kòb san distenksyon. Si yo bay Brezilyen 600, yo bay Ayisyen 600, kèlkeswa moun depi w te enskri yo ba ou l tou. Yo bay Ayisyen manje, yo bay Brezilyen manje. Yo bay tout moun manje kòmsadwa. Yo bay Brezilyen rad, yo ban nou rad tou. Mwen menm mwen viv de sa. M o Brezil, m gen 3 pitit avèk mari mwen. Nou jwenn nan men gouvènman an. Non sèlman avan kowonaviris la, depi m te tonbe nan tè Brezil, nou te enskri, yo ede nou a timoun yo. Yo pa ba w kantite, men yo ba ou pou viv. Se ke se yon peyi ki ede nou les Haïtiens, li ede nou anpil. Men travay Ayisyen ap fè nan Brezil jodi a, li vrèman lèd pou nou. Nou bezwen nou pou nou ede nou silvouplè pou nou kapab konbat pirat sa yo k ap fè jan de travay sa yo nan peyi Brezil, jis nou menm ki rete nan tè Brezil pou nou kapab gen yon ti sans devan je moun yo. Silvouplè, ede nou. N a padone m paske vos la anpil. Ke Bondye beni nou. Fè vos la pase pou nou. Ok.